Bonjou, bonswa tout moun, byenveni sou chanèl mwen an. Sa pral depann de kilè nou ap gade videyo sa. Ya, kòm nou ka wè jodi a, mekòp mwen gentan fèt. Se pa anyen ki gen rapò avèk mekòp, se pa mekòp m pral fè. Men jisteman jodi a m fè videyo sa pou nou, pou m montre nou diferans avèk lè w achte yon pwodui ki de kalite avèk yon pwodui ki pa de kalite. Pa egzanp, tout pwodui m itilize yo, yo pa, yo pi ba pwodui m itilize jodi yo, pi chè yo ye, se pwodui ki vann 5 dola, 2 dola, 10 dola. Ya, e pwodui sa yo m itilize jodi a. Nou ka wè jan mekòp mwen konye, li pa menm jan. Montre nou. Wè li? Se sa fè m toujou ankouraje yon moun pou yo achte mekòp ki de kalite. Paske lè w achte mekòp ki de kalite, lè w fè mekòp, premyèman, premye bagay ki gen lè w achte mekòp ki de kalite. Lè w achte mekòp ki de kalite, lè w ap itilize pwodui a, pwodui w pa fini fasil. Kòman m di pwodui w pa fini fasil? Pwodui w pa fini fasil paske w pa itilize anpil pwodui. Ou mèt met yon ti kal pwodui, l ap ka fè tout sa w ap fè nèt. Pa egzanp, yon concealer, si w ap pase concealer, l ap, ou mèt met yon ti kal anba zye w, li ka pran tout zye w nèt, espesyalman Tarte. Nou konnen, tout moun konnen m se yon fan MAC Cosmetic, but Tarte is really good. Yo, I feel like m chanje kan. Paske m vrèman renmen Tarte, m renmen foundation yo, m renmen concealer yo, epi yo dire tou, yo dire. Si w ap fèk kòmanse nan mekòp, ou ta renmen fè mekòp ou, kòmsi eseye achte pwodui, menm ke w achte yon grenn pwodui, eseye achte yon pwodui ki valè pri ou ki ka fè tout sa w bezwen, ou konprann sa m di w la, kòmsi gen foundation ki tou concealer tou. Ou ka achte sa, ou fè yon sèl achte yon bon pwodui ou fini, ou konprann sa m di w la. Ya, se sa nou te gen pou nou te pale. E mèsi, mèsi a tout moun ki abòne nan chanèl la. Mèsi a tout moun ki like, ki comment, and ki di m, ki pale, ki toujou pale avè m, k ap sipòte m. Tout moun k ap sipòte m, tout zanmi m yo. E sa t fè m konnen yon moun ou zanmi m or not. Si w p ap mache avè m, why ou bezwen nan vi m? Ou jis bezwen nan vi m pou wè ki pwogrè m ap fè, or si m ap desann. Yeah, jis mèsi, mèsi a chak moun. Epi pridan avèk kowonaviris ki deyò a. M konnen Ayiti, li p ap twò sakaje nou, paske tèlman gen remèd fèy nou ka pran, gen remèd nou ka pran pou nou konbat li. Kòmsi, yeah, my people gonna be okay. Trust me. Yeah, mèsi, mèsi chak moun. Thank you guys for follow me, for like, share, and comment. Yo, you guys, you know that. Always, always, peace and love.